E djaz la, lè l ap fè lòbèy konsa, e gen moun ki pa kontan. Mesye, m kontan Nu Look, finalman, ou ka tande Nu Look vre. Sa fè lontan ou pa jwenn yon Nu Look konsa. M panse ke mesye yo, e kat ti mesye, se pi gwo bagay Arly Larivière ka fè, mete kat ti jèn sa yo nan djaz la. Gen moun ki t ap kritike yo, m te di yo, mesye yo gen talan, ba yo ti tan, avèk Maestro Larivière, y ap aprann, e y aprann vit. Se de nèg ki gen talan, se de nèg ki kapab. Si w bezwen yon bon pè gita la a, m panse se yo k pi bon. Tande sa m di wi. Lè m ap pale de pè gita, m ap pale de de moun k ap jwe, k ap fè solo. Pa gon premye gita nan djaz la, pa gon dezyèm gita nan djaz la. Aparaman avèk Klass ki gen El Pozo senpleman ladan l, ou pa ka pale de pè gita. Aparaman alò djaz jodi a ki itilize premye gita a, se yon sèl nèg li ye. Jodi a, Nu Look gon pè gita mesye ki mechan. Nou pa konnen sa Zafèm ap pote avèk 2 gwo gitaris li genyen yo. Ou poko ka pale de pè gita la toujou. Disip, maestro Disip la, li poze, li kite ti jèn nan fè afè pa l, li kenbe senti djaz la. Ralph Ménélas konnen l fin sipèsta deja, l fin lejand deja. Li fè rekil la epi l kite jèn gitaris la ap fè lòbèy. Nou poko ka pale de pè gita la. Nu Look, 2 ti mesye yo, yo gen menm fòs. Youn konprann lòt e yo pa egoyis. Se la a. Nan mizik nou an, depi nèg la p ap jwe premye gita, pou l kanpe devan djaz la, li pa santi l atis, li pa santi l bon, li pa santi l fò. M panse se sa ti mesye sa yo konprann ke yo gen talan, yo ka mennen Nu Look. Yo ka mennen Nu Look. Jodi a yo bay rezilta sa. Jodi a, Nu Look k ap jwe la se gras a ti mesye sa yo. Paske ban dèyè Nu Look la pa janm chanje. Se menm moun yo. Djaz k ap jwe kounye a se ti mesye sa yo. Basis la, kibòdis la, 2 gita sa yo ki fè Nu Look la jodi a ap fè sa l ap fè a. Nu Look pa gen mizik k ap mache deyò a. Pleyin djaz la vin bon, moun anvi al danse Nu Look jodi a. Se poutèt sa Nu Look ap kite moun deyò tout kote l pase. Djaz la ap jwe tout byen, tout bon. M pa ka di Nu Look nimewo 1 nan biznis lan kounye a, pa gen anyen nan biznis lan pou yon nèg ap mete djaz premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm jodi a. Pa gen anyen. Biznis son biznis k ap reprann, moun yo anvi sòti jodi a. Moun yo pa vle ret nan kay ankò, yo bouke. Klasman w pral fè se lè tout bagay kòmanse, albòm ap sòti, tout djaz gon bagay nan men yo, lè sa ou pral pale de klasman. Jodi a ou pa ka klase djaz pou di m se nimewo 1, m se nimewo 2, m se nimewo 3. Non, pa gen sa. Pa gen sa nan biznis lan jodi a. Jodi a moun yo anvi sòti al danse, djaz k ap jwe pi byen an, se la y ale. Se la y ale. Jodi a Nu Look ap jwe. Playlist Nu Look la anpil, moun yo ka danse nenpòt mizik yo Arly Larivière chwazi pou jwe. Se diferans sa ki genyen avèk Nu Look jodi a avèk Klass. Playlist Klass la pa anpil, paske moun yo tande l tout tan, moun yo danse l tout tan. Ou deja konnen lè w al nan Klass ki mizik ou pral danse. Men w pako konn kisa Arly Larivière ap rale. Playlist li a twòp, anpil. Moun, li gen chwa. Ou pa ka di kisa Larivière pral jwe lè w pral nan yon bal Larivière. Men w ka di kisa Klass pral jwe aswè a. Èske nou konprann? Sa vle di feblès Klass la jodi a se paske playlist li a pa long. Men se pa paske djaz la mal jwe. Se pa paske djaz la mal jwe, se paske playlist djaz la pa anpil. Ou deja konnen lè w al nan Klass, ou deja konn ki mizik ou pral danse. Se la Larivière gen avantaj sa a pou moun yo fè chwa pou y al danse New Look ki al danse Klass jodi a. Se chwa sa a. Chwa mizik yo. Se sa a. M pap bliye Disip, menm lè w wè Disip, lè w ap pale de play, play-in jodi a, ou pa ka pa, ou pa ka pa di Disip. Lè w ap pale de play-in, yon djaz k ap jwe bon konpa dirèk e clean, ou pa ka pa di Disip. Se sa fè jodi a ou pa ka met yon klasman pou di konsa, djaz sa a pi bon pase lòt. Sèlman ou ka di konsa ke ou ka pale de play-in djaz yo, kòman ou wè yo, men pa gen djaz ki gon bagay k ap mache deyò a vrèman. Pa gon djaz ki gon bagay k ap mache deyò a. Si w wè moun yo sòti, y al danse, moun yo fè tout tan sa nan kay, yo bouke, yo chwazi djaz sa a pou y al danse, e yo gade play-in djaz la pou y al danse. E yo gade avantaj djaz la genyen tou. Kisa yo pral jwenn lè y al nan djaz sa a? Se la a New Look gen fòs sa a. Si m chwazi New Look aswè a, m pa ka di ki mizik maestro ap rale. Paske maestro a gen twòp mizik pou l jwe. Se avantaj sa a maestro a genyen devan lòt djaz yo. Sa a, fòk nou respekte sa. Youn nan djaz ki te ka fè menm bagay maestro ap fè la, se Harmonik. Harmonik gen tout hit sa yo. Men chwa mizik mesye yo, piske yo pa travay vrèman sou yo, fè lè w al nan Harmonik ou deja wè kisa yo pral jwe. Men Harmonik se djaz ki te ka fè sa a. Sa Nu Look ap fè jodi a. Chwazi mizik yo vle. Se la a. Feblès Klass la se la a li ye. Paske si m pral nan Klass, ey, ranje chita w w ap jwenn li. W ap jwenn yon ti I'm sorry, w ap jwenn yon ti David, w ap jwenn lanmou pafè. Klike sou li. Se de mizik ou deja konnen ke ou pa ka pa jwenn nan Klass lè l ap jwe. Ou pa ka pa jwenn sa. Antouka, an palan de Klass, Klass Gabel se le 11 avril, 11 avril klèb Ivy nan ansyen klèb Rumbas West Palm Beach, m panse. Wè, nan West Palm Beach, le 11, le 11 avril, Klass Master Brain epi Kenny Haiti, admisyon 30 dola, VIP 50 dola. E Dress to Impress, pa gen afè, ou pa gen mas ou p ap antre, se sa yo di. Bon, se yon lòt bagay ankò m te vle pale e pou moun ki pral nan bal yo. M panse Ayisyen nou ye. Fòk nou konprann sitiyasyon an. Fòk nou konprann sa k gen la a, a viris sa a. Pa gen moun ki di nou pa al pran plezi non. Paske strès nan kay la se pi gwo bagay ki gen paske nou fè twòp tan ladann. Jodi a, nou jwenn avantaj sa a, nou jwenn, nou gen chwa pou nou al danse yon ti, yon dyaz, pou n al nan bal. Men at least, mete ti mas la. At least. Mache avèk yon ti bagay pou n, pou n clean men nou detanzantan. Sa n ka fè l. Yo pral mande pou n fè distans, pou n rete an distans nan klèb yo. Men nou ka met yon ti mas, mache yon ti bagay nan men nou. Lè sa a, n ap pwoteje tèt nou, n ap pwoteje moun ki vin pran plezi yo tou. Gen anpil moun ki pa sòti paske yo wè jan nou ap fè bagay la. Mete mask la p ap deranje w nan kisa? Nan kisa l ap deranje w si w mete l? E m ta anvi fè yon ti sòti tou mwen menm. Men lè m ap gade klèb, lè klèb la full moun, epi w wè pi fò moun yo pa gen mask. M pa ka jwe vi m konsa, m pa ka jwe a vi m konsa. M pa ka jwe a vi m konsa. M panse la a, se pou nou e mete yon ti mask nan men nou. Kenbe yon ti bagay pou nou lave men nou. Pou nou clean men nou. Mete l nan pòch nou. Li pa anpil. Yo pa vann anpil, mesye. Yo pa vann anpil, medam. Pwoteje tèt nou. Nou pa ka lage tèt nou jan nou ye a. Nou gen timoun n ap antre lakay, lè n ap antre lakay nou gen madanm, nou gen fanmi lè n ap antre lakay nou. Pa pot, pa pot, pa pot, pa pot viris la lakay la. Kite l, kite l, kite l, kite l kote l ye a. Just pot yon ti mas nan, mete yon ti mas, m panse ke sa a ap p ap deranje nou. M panse sa ap ede anpil moun anvi sòti tou. Paske sa n ap gade la a, mesye, nou pa ka pran yon katriyèm vag nan maladi sa ankò pou n al chita ankò lakay nou. Si nou jwenn ti avantaj pou n sòti a, m panse ke fòk nou pwoteje l. Nou pa ka lage tèt nou nenpòt jan nan lari a. Sa a, m pa dakò l. M pa dakò l. M anvi al danse tou. Gen moun ki anvi al danse tou. Men, jan n ap fè l la, gen moun ki pa asepte l pou y al pote tèt yo ale. Jan l ye a. Mete yon, mete yon, mete yon ti, mete yon ti, mete yon ti, yon ti bagay nan, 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 nan nou menm pou nou jere sa. Pou nou jere sa. Ann ale avèk youn nan djaz m chwazi aswè a, se Disip pou nou avanse. E m panse Disip se youn nan.